Bonjour à tous et bienvenue. Nan videyo sa jodi a, nou pral gen chans, m pral gen chans m fè yon analiz pou nou. M pral pale de Rivian Automotive History. Se yon stock e kòman sa fonksyone e ki pwoblèm ki gen ladan li e kòman lè w mete kòb ou nan stock market, lè w envesti nan yon stock, ki avantaj li genyen e ki dezavantaj li genyen tou. M pral eksplike w tout sa e ki kòman pou w fè pou w achte chak jou e kòman pou w vann tou chak jou. Apre sa, m pral montre w tou lòske ou gon warning, kòman sa ye. Nou pral eksplike tout sa nan videyo a, e si ou menm ou poko abòne, nou envite w fè sa, abòne a chèn nan. Si w renmen vide, ban nou like. Si w gon kesyon, kite l anba nan kòmantè a. Pa bliye ban nou pous ble anlè. Epi abòne avèk chanèl la, tout kesyon yo n ap reponn yo. N ap antre dirèkteman nan videyo a, n ap pataje ekran ansanm avèk ou. Jodi a, premyè stock n ap analize ansanm avèk ou, se CymaBay Therapeutics. Premyè stock sa, lè w ap obsève maten an, kòman w ka fè kòb nan market la, paske market la li ouvri a 9h30, li ouvri a 9h30 nan maten, e l pral fèmen jis a 4è. E pou konn kilè pou w antre e kilè pou sòti. Ou gen dwa gen yon bon stock nan men ou, men ou pa konnen kilè pou w antre, men ou pa konnen kilè pou w sòti. Pa egzanp sa, CBAY, CymaBay Therapeutics, a 9h30, market la te ouvri, li te ouvri a 3 dola 60, epi l plonje desann, lè l desann, li desann a 3 dola 58. Tout lè sa yo se tan d'obsèvasyon, paske se lè pou obsève, pou konnen egzakteman ki lè pou antre e ki lè w ka kòmanse fè kòb. Ok, li te rive jis a 3 dola 56, epi lè l ap monte a 3 dola 57, sa fè santi ke li te 3 dola 56, li monte 3 dola 57, la ou ka fè yon tantativ pou antre, e si w fè yon tantativ pou antre nan lè sa, epi w ap obsève market la, li te rive jis nan 3 dola 68, e lè l rive nan 3 dola 68 la, si w wè l ap rekase tèt desann 3 dola 65, 3 dola 65, 3 dola 66 yo, e pou retire kò w nan market la, ti kòb ou fè a, ou te gentan fè l pou jounen an. Admettons ke ou te kòmanse a 9h30, epi disi pou rive 10h10, anviwon 40 minit, ou te gentan fin trade. Si se 200 dola w ap fè, ou fè 200 dola. Si w ap fè 2000 dola, ou fè 2000 dola. E sa pral de, nou pral verifye yon lòt stock ankò. Pa egzanp, maten an, stock ke m t ap obsève, men c'est bien malheureux, m pa fè kòb ladan li, e m ap eksplike w rezon ki fè m pa fè kòb ladan li. Stock sa se Ensys Bioscience, ENSC, ENSC, sa se senbòl stock la. Maten an, market la ouvè a 9h30, li ye 5h42, epi l plonje desann a 5h11. 5h11 se te bon lè pou m te achte, oubyen 5h10. Si m te achte a 5h10, epi lòske li te monte jis a 5,80, anviwon m t ap fè anviwon 5,10, 5,80, sa ap fè anviwon 70 santim. Admettons ke Wi guys, si n t achte pwodui sa maten an, ANBC, ENSC, n t achte l a 5 dola 10. 5 dola 10. 5 dola 10, li t ap koute mwen yon efektif de 10 200 dola. Si m t achte pou 10 200 dola maten an, a 5 dola 10, lè m achte 2000 a 5 dola 10, li t ap koute m anviwon 10 200 dola. E pwodui sa, e si m ta achte l pou a 5 dola, li t ap koute m anviwon 10 000 dola. e l te monte nan yon tarif de 5 dola 80. Admeton ke si m ta vann li a 5 dola 80, li t ap vini an total de 11 160, 11 600 dola. 11 600 dola, e m t ap fè yon pwofi de jodi a, m t ap fè yon pwofi de anviwon de 1600 dola anviwon. M te ka fè yon pwofi de 1600 dola. Dakò? E, ok, apre sa, ki lòt pwodui ankò m te gen m t ap obsève? Se te, tankòm si w ap gade kounye a la, ou wè pwodui a, lè l te moute maten an, lè l te kòmanse, li te kòmanse a 5 dola 10 oubyen 5 dola 11, li te moute a 5 80, apre sa, li te fè yon chit desann, premyè chit li fè a, li rive a 5 24, toujou bon la, apre sa, li fè yon lòt gwo chit ankò a 4 71, li te fè yon, li te rive a 4 70, li fè yon monte a 4 85, li redesann ankò a 4 63, apre sa li redesann ankò a 4 60, li te fè yon remonte ankò, li te fè yon remonte ankò a 4 77, apre sa li desann ankò a 4 57, e w ap swiv, swiv, answit, answit, pwodui a, li te rive nan 4 97, epi li redesann ankò, li remonte ankò, e nan moman n ap pale a, pwodui a, li a 4 86. Sa vle di ke si ou menm ou ta antre nan pwodui a, sa pral depann nan kilè, admeton ke ou ta achte l a 5 10 oubyen 5 dola, epi ou wè kantite kòb ou ta gentan pèdi la. Konprann? E sa k fè m ap di w bezwen konnen kilè pou w antre, kilè pou w sòti. Rezon k fè m pa achte pwodui sa jodi a, ki fè m pa fè kòb ladan li, ann ale m pral montre w yon bagay. Nan account, lè m ale investing, lè m desann anba a, mwen gen 3 day trade. Mwen gen 3 day trade, mwen gen 3 jou, yo ban m 3 warning. Epi 3 warning sa yo, depi m achte, m gen 1, 2, 3 warning. Sa vle di, sa vle di 3 sa la, sa vle di m ta achte yon jou, m vann menm jou a, m achte ankò, m vann menm jou a, sa ban m anviwon 3 day trade. Kounye a la, m gen dènye posiblite m gen la, m ka fè yon sèl day trade, kidonk m ka achte jodi a epi vann. E si m achte jodi a, mwen vann, la m ap vin gon katriyèm de, m ap vin gon katriyèm jou trade, yon katriyèm day trade, la yo pral bloke m. E lòske sa li vin rive an vè, y ap bloke m pou 90 jou. Sa vle di pandan 90 jou, m pral pa gen aksè pou m, m pral pa gen aksè pou m itilize account la. E nan fason sa, e sa k fè m ap di w, ou bezwen chak lè w ap trade, ou bezwen tcheke sa. E si w pa ta bezwen sa rive, ou oblije genyen nan buying power ou 25 000 dola pou ka trade chak jou, pou ka trade illimité. Unlimited pou ka trade, pou ka trade illimité san okenn pwoblèm. Ou ka achte menm jou a, ou vann menm jou a, men fòk ou gen 25 000 dola nan buying power. Se jis sa m t ap montre nou guys, paske sa, chak lè w ap trade, depi w pa gen 25 000 dola nan buying power, ou oblije tcheke sa, e ou oblije verifye boul sa yo ki anba. E si w pa verifye yo, yo rive la, yo pral bloke w sou 90 jou. E 90 jou nan market la, ou pa fè kòb, se anpil bagay. Dakò? Yes, n ap tounen ankò, pwodui a se te Riven. R, R I N V. Ok, sa se R I V N, Riven. Se pwodui, oh, se pa Riven, se pa Riven li te ye, ann al nan portfolio. Pwodui m t ap obsève a se ESN, ok. Yeah, se pwodui sa m t ap obsève a. E si w ap obsève, guys, pwodui a li repran chit monte ankò. Dakò? E la, li gentan rive a 5 dola 10. Sa vle di, si w te al achte anba la 4,53, e jiska mentenan w t ap obsève pwodui a, or, gen posiblite pou te gentan, pou ka fè prèske 1 dola sou pwodui a la, la 5 dola 15 nan moman, e gen posiblite l ka rive jiska 6 dola menm. Dakò? Apre sa, lòt pwodui ankò, lòt analiz nou pral fè, nou pral fè analiz sa nan Riven. Riven se yon pwodui, se yon machin elektrik. Se jis yon analiz, dakò? E pwodui sa, m prale la. Ok. M eseye tounen, pou ka wè egzakteman sa m ap fè a. Ale sou RIVN, Riven. Ok, men sa m vle di pou pwodui sa. Lè m fèk antre nan pwodui sa, ki dat li te ye? Ou wè li m t achte, m gen 6 share. Nan 6 share m gen an kounye a li vo anviwon 717 dola. Men ki nètman e pa pri sa m t achte 6 share. Pase chak lè m fè average, li desann. Chak lè m fè average, li desann. Ann al obsève pou n wè. Ya, sa n pral obsève. La, se pwodui sa, Riven. Premye fwa m antre nan pwodui sa, m t achte li le 16 novanm. Le 16 novanm, m t achte pwodui sa a 158 dola. Ann al gade yon bagay, ann fè yon, se yon analiz n ap fè. Ou t achte yon pwodui a 150, le 16 novanm. Li te ka yon parèt tout. Se byen malere li pa ka parèt tout. Le 16 novanm, mwen achte 6 share nan pwodui sa pou a 158 dola 24. E jodi a nan moman n ap pale a la, pwodui a desann a 119 dola. Eseye, ban m eseye pran kalkilatris la pou m wè konbyen kòb si w te annik. Guys, ban m yon ti tan. Paske se live nou ye la. Ok. M t achte 6 share pou 949 dola 45. 949.45 mwens Nya 6 share, 6 share m nan, li vo anviwon, si w ap obsève, 6 share, sa vle di average cost mwen, li koute 100, average cost mwen, sa vle di li vin di m kounye a lè m fè average, chak lè l desann, m achte, m achte, li vin desann a 113 dola pa share. E 113 dola pa share, kounye a la, kantite kòb mwen genyen nan market la, li vin yon anviwon 718 dola 20. Mwens 718 dola 20. Mwens 718.2. 718 dola 20. 718 dola 20. 718 dola 20. 718 dola 20 egal. Mwen fè yon defisi de 231 dola. 231 dola. 231 dola pwen 25. Sa vle di si depi le 6 novanm, si depi 6 novanm, m te kite 6 share sa pou rive jounen jodi a, m t ap deja pèdi 231 dola. Kòm se pa sa m te fè, mwen fè Chak lè m vann, mwen achte, chak lè li desann, m achte, epi lè l monte, m revann li ankò. Men l poko janm monte nan 158. Ann al gade pou n wè. Met kalkilatris la devan. Ok. Sonje nou fè 231 dola, 231 dola 25, nou fè yon kòm yon defisi. Le 30 novanm, mwen achte pou 3013 27. 3013. Non. 3013.27. Mwen te achte 26 share a 15 dola 90. Mwen vin vann yo a 123 10. Fè mwens 3000. 3200 pwen 60. Egal, mwen fè yon pwofi anviwon de 170, 187 dola. 187.33. Sa vle m fè yon pwofi de 187.33. Ok. M t achte li 126 share pou 3013, m vann li 3200. M fè anviwon 187 dola. Apre sa, mwen vin reachte 26 ankò. Li te tounen fè yon desann ankò a 1532. Mwen achte 26 ankò. 26 sa, a konbyen kòb li te koute mwen? Ann al gade pou n wè. Li te koute mwen 2998.19 mwens. 26 chè sa, m t achte, m t achte 26 chè sa, m t achte premye desanm nan, kilè m vann li? M vann li lè l te moute a 120. M te vann li pou 3143 27. Mwens 3143.27 egal. La ankò, mwen fè yon lòt pwofi de 145 dola. 145.08. Sa se yon dezyèm pwofi mwen fè pandan pwodui a l ap monte, l ap desann. Apre sa, le 6 desanm, m t achte 2 chè ladan l pa yon aksidan, m te jis ap eseye yon bagay, ok non. Le 3 desanm, ya, le 3 desanm, m te wè l plonje nèt, malgre m te gentan gen sa yo, m wè kòb mwen ap pèdi valè, m achte, m achte li, m achte 10 chè a 101 dola, a 101 dola 89. Epi apre sa, le 6 desanm ankò, m wè l desann, m di, a, m ka pran yon ti bagay ladan l. Paske m panse l ap monte nan 15, m panse l ap monte nan 15 yo kòmsa. M panse l ap monte nan 15, nan 20, nan 115, 120. M di lè l monte, m pral fè yon ti, m pral vann li ankò. Men malerezman, l pa t rive nan pri sa. Apre, lè l vin, m achte 10 chè a 100, a 101, 1,89. Se te, ann eseye fè kalkil la. Se te 1018.90 plis 216.08 egal, m te achte yon total 12 chè pou 1234,98 mwens, epi m vann 12 chè pou 1306, 1306.49 egal, m fè yon pwofi anviwon de 71 dola 51. M sonje m te fè dènye videyo sa, 71 dola 51. Sa e, m kwè sa se te premye jou trade mwen. Sa se te premye jou trade mwen, m te fè 71 dola 51. Se nan pwodui sa, m te fè 71 dola 51. E si w pa t ko gade videyo sa, ou mèt ale nan lis videyo nan playlist la, nan playlist la, epi w ap jwenn li. Se premye jou trade mwen. Se 0001. Sa se premye jou trade mwen. M fè yon pwofi de anviwon 71 dola 51. Ok. Lè m kalkile tout pwofi mwen fè yo, m te fè, m fè 61, 71 51, plis pwofi m te fè, m te fè 145 pwen. 145 pwen. M pa sonje, m wè 0 0 m ekri, m pa sonje egzakteman. Oh non, 145.60. 145.60, ok. Plis, oh, bon, erè k pase la, m fè kalkil la mal, se 71.51 plis 71.51 plis 145.60 plis 187.33 egal. E nan pwodui sa, mwen fè yon total, yon pwofi anviwon de 404 dola 44. Lè m te fè premye kalkil la, sa vle di pa rapò a, m t achte 6 share a 158, m t achte 6 share a 158 dola, li te koute m 949 dola 45. E defisi m te fè pou yon jounen jodi a pa rapò a 6 share m gen si m vann li, defisi m t ap fè a se 231 dola. Lè m fè 231 dola mwens 231.25, konbyen l ap ban mwen? M ap fè yon total anviwon de 173 dola. 173 dola 19. 173 dola 19. E guys, sa m ap, sa, se yon bagay, se, lè w fè kalkil yo, w ap konprann egzakteman sa m ap di a, paske sa, se yon analiz m fè. Jis si m te kite 6 share sa, m t achte li le 16 novanm nan, e pou ta rive jounen jodi a, èske m t ap fè kòb ladan l? Repons lan se non. Repons lan se non. M pa t ap fè kòb ladan l. Ou wè kounye a li moute a 119. Epi w ap, si w ap obsève la, m fè yon ti agrandi screen nan pou w ka wè sa m ap di an. Li monte a, li te de 117, 91, li monte a 120, li redesann, li remonte, li redesann. E si ke ou pa la lòske pwodui sa monte pou retire kòb ou a, e lè l desann pou mete kòb ou a, se wè w ap wè moun fè kòb nan makèt la. Ou gen dwa leve maten an la, ou gade telefòn ou oubyen ou gade platfòm w ap trade la, sa pral depan kòman l rele a, Robinhood, whatever sa l ye a. Ou wè w te gen yon bèl kantite kòb, epi yon lòt moman ou gade, ou wè l desann a, ou wè l desann anba, oubyen ou pase nan mwens. Ou te gentan fè pwofi, oubyen ou wè w kòmanse pa fè pwofi. Admeton ke ou wè la kounye a la m a 113, e nan moman m ap pale a la, yo di pou jounen an m fè 35 dola. Pou jounen an m fè 35 dola. Konsa tou li gen dwa, li gen dwa desann tou. Konprann? E guys, mèsi anpil. M panse se tout sa m te gen pou jounen jodi a. Tan kòm pwodui sa n t ap obsève a. NBC. Pwodui sa n t ap obsève a ki se ENSC, li te desann jis anba 4 dola 63 oubyen swa 58 kòmsa, epi kounye a la ki monte a 5 dola 35. E se lè w rete nan market la w ap obsève l, gen pafwa ou ka fè kòb. Èske gen moun ki konnen kilè l ap monte? Non. Èske gen moun ki konnen kilè l ap desann? Non. Dakò? E guys, mèsi anpil paske w t ap swiv nou. Si w remake videyo sa, li enteresan, ou te aprann kèk bagay ladan l. Hey guys, mèsi anpil paske w t ap swiv nou. Nan lè sa nou pral nou rive nan fen, pral mete yon fen ladan li. E nou di w mèsi paske w t ap obsève videyo ansanm avèk nou. E si w remake videyo sa li te enteresan, ban nou pous anlè. Epi like li. Epi pataje l ansanm avèk zanmi w, pataje l ansanm avèk yon zanmi w. Epi si se premyè fwa ou tonbe sou chanèl sa, pa bliye avan w ale abòne, paske sou chanèl sa n ap pale de trade, n ap pale de stock market, n ap pale de cryptocurrency, n ap pale de real estate, n ap pale de tax, e n ap pale de investment, e kòman pou w fè pou w envesti, e ki risk ki genyen, ki avantaj ki genyen, e ki enkonvenyan ki genyen. Mèsi ankò, mèsi anpil paske w t ap swiv nou. Ankò, non pa m se Rick Claude. Enfòmasyon sa yo se jis pou edikasyon yo ye, li pa yon konsèy ni pou achte, ni pou vann, e m pa yon financial advisor, m pa yon moun ki la pou ba w konsèy sou finans, men se sa, se jis pou enfòmasyon pou ede w konprann sistèm nan, se jis an tèm dedikasyon. Mèsi anpil paske w t ap swiv, ankò, non pa m se Rick Claude, n ap kwaze ankò pou yon lòt videyo. Mèsi anpil.